Bebe. Mon amour. Mon amour. Oh oh. Bon, kote l fè la? Li kite pòt yo tou ouvri. Gen bagay tout sou tab la. Oh, chéri, oh, mon amour. Bon, kote w te ye la? Gade m t al fè ti mete dlo a. Epi w kite pòt la tou ouvri. Ou konnen kòman bò isit lan yo pa menm fèmen pòt yo? Bon, m pa t menm ale lwen. Gade, m panse w pa t ap vini kounya non. Men m vini lontan la, m ap chèche w m pa wè w. Gade m t al fè yon ti. Ou pa rive byen lwen dat sa? Non, la menm wi. Ah, ok. Sa w ap fè la? An m vini yon bon ti tan m pa wè w. Non, non, m te jis ap fè yon ti. M tèlman pa anpè nan ri sa. Chita non. Ak kisa la? Oh wi. Sa k pase ankò? Non, pa gen anyen ki pase non men. M te pase tou prè lakay manmi w. Wi, kè m ap sote, m ap di si l wè m. Ki reyaksyon li, eksetera. M pa rete kwè l osi kriyèl konsa pou l pa wè w. Non men, m pa pral fè diskisyon avèk moun sa. Ou konnen. Ou pa ta ou t ap di ou te jiska salye l ou pa nan diskisyon avè l non, salitasyon pa nan diskisyon. Antouka, m pa t wè l. Epi, Kilè w te di m pral wè l ankò? Demen si Dye vle n ap sot lekòl. Ah ok. Dakò. Ok, m swete lè w rive, ou byen pale avè l paske ou konnen li pa ko janm bliye bagay sa yo. E ou pa prale avè m? Non, m pa vle ale. Ou konnen si l ale li wè m, bagay la ap bokou pi grav. Sa vle di ale pou kont ou, eseye pale avè l epi aprè mwen menm m ale avè w. Ah ok, bon se bon ide. M ap eseye fè sa. Demen si Dye vle lè m soti lekòl, m ap tou ale, sa vle di m pa konnen w ap fè manje kite mwen. Wi, m ap fè sa. Dakò. Epi, m pa janm mande w sa. Ou pa gen panse yon jou manman w ka rete la? Cheri, bon. Sa wi m pa konnen. M te konn panse sa. Malgre sa yo, li gen pyèj tou paske ou konnen kòman granmoun yo ye sitou pou fi. Men, m t ap santi m plis anpè pou pwoteksyon l, ou konprann? La, manman t ap anba siveyans nou, li menm tou, li t ap la pou ba nou ti konsèy. Wi, men ou konnen kòman granmoun ye sitou. Li bon, tout de bò wi. Pafwa fanmi fi a pa konn vle wè gason an, fanmi gason an konn fè menm bagay la tou men. Bon, n ap panse sa pou mwen men m pa kwè manmi ap asepte non, sitou pou jan m vini an. Wi, men depi w rive ou pale avè l, li padone w. M kwè tout bagay ap. Dakò, n ap panse sa pou n wè kisa l ap di. Ok, m swete pwochèn fwa w ap soti fòk ou fèmen pòt la. Wi cheri, dakò. Pa gen pwoblèm. Ok, mwen al vini. Sa te panse de fi jodi a? Kou a vrèman pase sista, vrèman byen pase. Mwen konprann li. Wi, mwen renmen. M espere lè n ap fè devwa, ou pa vin di m ou bliye. Pa bay sa ankò. Ay fout. Bonswa Jemima. Bonswa Jemima. Depi kilè nou te zanmi ou konnen? Oh, Indy. Oh, Steve, man. Sa k ap fèt la? E poze, man. Ou poze la, wi. Konnen. Waw, man. Gad kòman misye fre, man. Sa w panse, man, yon ti bagay m di w la, wi. Ou pa t wè nan lekòl pwofesyonèl ou te ye a? M vle pou al enskri m. Pase m vle nan lari a, men gade m ap mache nan lari a, m pa jwenn anyen, man. Sa w panse? E misye ap pase, nan kisa w ap pase m la, man? Pou kisa w pran m? Ah, m pa konprann anyen, monchè. Tankou m vle nan lari a, m pa jwenn anyen menm, da. M vin bay lari a vag. E kisa t nan men w la? Men sa se bagay pou m al enskri. Ak nesans mwen. Bay pou al boule ou bay pou al enskri? Ah, boule. Bon, m di w monchè. Ah non monchè, pa fè m bagay konsa. Sa se ak nesans mwen. Sa se, ou konnen tout bagay yo. Ban m wè, ban m wè. Sa se ti foto mwen. Bagay sa yo. Mesaj non pitit. Saj nan kisa? Men saj. M te ka saj vre, men depi m wè, depi lè w kòmanse pa avèk fanm yo bay pou China sa. M wè kilè tèt ou pa dwat ou menm. Banm di w yon bagay. Bebeto renmen ki fè w ap trete m de fanm nan? Si w vle avè l ou ka wi, paske pou jan w ye a m pa konprann. Oh! Verite nèg ou pral enskri. Oh oh, mwen, non m di bagay sa gade, men lari a pa gen anyen ankò. Ou gentan fin brase lari a. Ah, pa bon m di w, lari a pa gen menm regrè non. Sa w panse? Ou pral enskri? Mwen nan lekòl pwofesyonèl ou t ap di a, se m vle ale menm. Tout 5 goud ou menn. Se nan bòlèt ou lage l wi. Ah, bòlèt, ala tou bon menm. Sa m ta fè nan bòlèt la menm. Ou leve a 10 goud, 50 goud pou w fè manje menn. E nan bòlèt w al lage l wi kounya w ap vin avèk bagay sa. Ah, men sa w ap voye yon ti kòb pou m al fin ranje kopi bagay. Sa w panse? La kopi ou pral fè? Wi, se yon ti rès mwen menm pou mete li fini. Sa gen nesans mwen. Ay, ti bagay yo. Banm banm verifye monchè pase. Gade misye pa fye mwen. Non, m di w nan lekòl pwofesyonèl la monchè men. Cheri, m pa renmen Bebeto. Ou pa renmen l? Pa okipe ti Bebeto, pa zanmi l. Jwenn pou sa menm tande cheri. M ap Tèt ou pa bon. Gade eta fanm nan. Ok, m ap voye Bebeto pou vizite l pou mwen men. Men, wè. Verite, verite. Sa w panse w prale? W ap prete m ti rès mwen nan sa pou fini. Kòm se bagay enpòtan ou pral regle ansanm avèk li, èske w konprann? La kounya m ka prete w kòb, èske w konprann? M ka ba w, paske bagay enpòtan ou pral regle ansanm avèk li, wè, men sa pou fè kopi a. Èske w konprann? E bay, kounya m ka prete w kòb. Ok, sa fè mwen menm vin kote nou. Kounya m ka prete w kòb, paske bon bagay ou pral regle ansanm avèk li, ou pral fè kopi. Met sa sou li, met sa pou li, pou ka fè kopi koulè, pou ka fè yon kopi koulè. Ok, mèsi. Kopi avèk koulè, men. Mèsi, pap. Kopi avèk koulè, men. Ok, yes. Sa enpòtan, sa enpòtan men. Ou èske ou wè sa m t ap di w la? Bèl bagay, ou pale Lè w reflechi a sa bon men. Lè w reflechi a sa bon. Si w di reflechi m al fè, m wè lari a pa bon. E sa, e sa men. E sa. Ok. An men m ale wi. Ok, ok, al fè kopi a, m ap tann ou la. Ok, ok, patwon pa m. Ya. Yes. Mesye! Valè pale m pale avèk misye. Valè pale m pale avè l wi men kounya misye deside chanje. E kounya misye ap wè kijan lavi a. E kounya l ap pral wè bèl bagay ki gen nan lavi a. Lè l wè l ap wè men e pa t fou m te fou vre. Pral wè sa. Epi m kontan pou misye wi. Misye pral chanje, pral lekòl. E bèl bagay wi lè moun al lekòl. Bon bagay. Mesye, kòman m bon sou nèg yo mesye? Waw! Se tout sa m fè, m di m pral lekòl, gad kòman m bon sou li, gade. Li prete m, li prete m yon ti kòb mesye. Tout sa m fè, li pa t ap prete m li non. Ala si m te di sou bòlèt la pral gen, li pa t ap prete m li. Fout bon sou li. Ale. Jemina! Jemina! Wi, m te di l e twa bwat, twa. Dakò. Bonswa. Mwen byen, ou menm? Kòman ou fè fre konsa? Chita non. Kòman w ye? Anfòm. M kontan wè w jodi a. Mèsi. Jodi a w gen yon bon nouvèl pou mwen. A? Pitit, m te pase nan zòn kote Gina te rete a. M pa wè l. Lè m mande enfòmasyon yo di Bebeto al lwe kay ba li al jwenn yon lòt kay. Men se nan menm zòn nan wi. Lwe kay? Kot vakabon sa a jwenn kòb l al lwe kay bay Gina? Kèk di li fè w deja konn sa, kèk di li fè. Mwen byen wi, ou menm? Ou pral kay mennaj ou? Non, mwen m pa tande w, ou pa rele m pa tande w. te gen pou m te rele w vrèman, pou m te soti avè w. Se pa fòt mwen ki fè m pa rele w. M te tèlman okipe, m oblije te fè yon koze. M di lòt semèn n ap soti. Se sa k fè m pa rele w, m wè m pa prè, men m pa vle pou di m ba w manti. M panse sa m konnen m toujou okipe. Ki sa l pral fè pou nou gen kòb pou nou kay Mwen pitit mwen, m te pale Tchina wi. Epi e pa de mizè l ap fè tifi a pase non. Hey pitit ou a antrav anba bebe konsa. Mwen si Tchina te tande m sa pa t ap rive l paske laplipa jèn fanm kounye a yo pa tande granmoun. Fè m di, an m pase. Aprè sa, di m non, ki motif ki fè w fre konsa la jodi a? Lakay mwen menm ou t ap vini? Wi, paske m pa tande. M pa t vle rele w tou, deranje w, m di. Non, pa gen pwoblèm. M wè telefòn mwen, ou ka sone m nenpòt lè. Kenenpòt pwoblèm ou genyen tou, rele m. M toujou disponib pou ou, oke? Pa gen pwoblèm. Aprè sa, di m non. M la. Kot sa w pote mwen? Sa k gen nan valiz sa pou mwen? Pa gen anyen non. Sa vle di menm yon sirèt ou pa t ka pote pou mwen? E non, m pa t gentan fè panse a sa. Pwochèn fwa w vin la, menm si yon sirèt. Ou te mèt tou retire sachè a. Dakò. E wi, w ap. O o, enben manman w pa ka kite l ap pase mizè anba l fòk ou al chèche l. E pa de mizè Djina ap pase, l ap fè Djina soufri anpil. Enben kisa w ap fè pitit mwen? W ap mennen m lakay li? Anben pa gen pwoblèm non, m ka mennen w. Enben ann ale non pitit. Ou bèl anpil wi. Mèsi, mèsi konsa. E fo bèl non w ap di m bèl, m pa bèl vre non. Ou bèl. Ok. Bertho. Wi. Ban m di w. E konprann ou pa konprann, ou pa konprann mwen, èske w pa konprann mwen? De kisa ou vle pale? Èske w pa konprann tout jès m ap fè yo? M pa vrèman wè de kisa ou vle pale. Kòman w fè pa vrèman wè de kisa m vle pale, Bertho? Si ou vin la, ou wè tout jès m ap fè, tout mouvman m fè ansanm avè w. Hein? Bon. Ok, ban m poze yon kesyon. Reponn mwen ak tout senserite, pa ban m manti. Bertho, ou gen mennaj? Non. M pa gen mennaj. Ou pa gen mennaj? Non. Oubyen konbyen fwa ou vin la ou tande m ap pale avèk yon gason kòmsi nan si l se mari li? M pa wè sa. Pa vrèman. Ou mèt ankò timoun piti. M vle pou konprann mwen. Ou vle wè kote m vle pase kounye a? E m prè pou m fè plis bagay pou ou. Ok? M prè pou m fè plis bagay pou ou toujou. Pran ti tan w mwen la. Ban m met sa nan valiz ou pou ou, konnen w ap gen bezwen ti kòb pou sèvi. Li pa anpil men. W ap gen bezwen kòb pou sèvi, pou manje diran semèn nan avèk sè w lan. Ok? Mèsi anpil. Dakò. Ou pa gen dòmi, ou pa anvi benyen, li fè cho. Non, m pa. Ah monchè, gen lè w pè m. M mèt antre. Oh oh, sa w gen la? M mèt antre, pa gen dyab la k pou manje w. Al benyen, kouche.